Bonjou tout moun, mwen kontan retwouve nou nan nouvo epizòd sa sou Foto Kreyòl TV nan seri ke n ap prezante sou fotografi strobis. Anpil fwa, n ap fè foto nan yon espas ki pa gen bon iliminasyon, ki pa gen bon ekleraj, sa ki egzije ke nou itilize yon flach. Men kèk fwa, flach n ap itilize a, li konn pa konpatib ak kamera n ap sèvi a, oubyen tou senpleman kamera a li menm li pa gen sabo pou mete flach sou li. Pa egzanp, mwen gen nan men m Nikon Coolpix L110 la, ki se yon bon kamera, men se pa yon kamera pwofesyonèl, li pa gen sabo pou m mete flach sou li. E mwen gen nan men m flach sa a, e yon flach ekstèn, yon flach pwofesyonèl, flach Yongnuo 560 vèsyon 2 a, ki li menm se yon flach mwen ta sipoze mete sou tèt yon kamera pou m kapab itilize l. Oubyen fòk mwen ta genyen yon deklanchè a distans pou mwen kapab fè flach sa a mache ak kamera a. Nan ka ke kamera m ap sèvi a, li pa gen sabo oubyen li pa pèmèt mwen itilize yon deklanchè, gen yon solisyon byen fasil. Yon solisyon ki senp a pwoblèm sa a, se itilize flach ekstèn nan sou mòd slave, sa yo rele mòd esklav la. Mòd sa li reprezante pa lèt S nan flach la. Mòd slave la, kòman li fonksyone? Li trè senp. Flach ekstèn nan oubyen flach pwofesyonèl la, chak fwa ke li wè eklè on lòt flach pati, ebyen li menm tou, li aktive. Osi senp ke sa. Pa egzanp, nou pral fè esè a. Pou fè sa, mwen aktive flach entegre oubyen flach enkòpore e kamera a, epi mwen mete flach ekstèn nan sou mòd slave. Otomatikman, flach ekstèn nan, li wè lòt eklè a, ebyen li menm tou l ap deklanche. Ann gade pou n wè. Nou wè? Jan nou wè l la, mòd slave oubyen mòd esklav la, se yon bagay ki trè fasil. Men, li gen limitasyon. Poukisa? Si mwen nan yon espas ki vrèman gran, oubyen si m ap fè foto deyò, kote ki gen anpil klète, ebyen, l ap difisil pou sansè flach ekstèn nan, ebyen, li kapte eklè lòt flach yo. Sa ka fè ke mòd slave la, ebyen, li menm, li pa fonksyone. Meyè fason pou n itilize yon flach an mòd slave, se fè foto yo nan yon espas ki fèmen e ki vrèman piti, afen ke flach ekstèn nan li kapab resevwa sinyal oubyen eklè lòt flach yo. Èske yon flach ekstèn li kapab kapte eklè yon kamera selilè? Sa mwen vrèman pa konnen paske m pa janm eseye l. Donk, ou menm ou kapab eseye l lakay ou, epi ou ka pataje avèk nou rezilta yo. Se te yon plezi pou m te prezante nou epizòd sa. M swete n ap wè trè byento pou n kapab kontinye pale de fotografi.